Sa m ta fè la? Kot Jounma pou m ta al la, wi? Si m pa jwenn Jounma, m pral kay Sonn. M pral kay Sonn la, si m pa jwenn Jounma, m al kot Jounma. Oh, fòkè a! Sa k pase? Chita non. Monchè, men m konn sa m gen la menm. Depi maten menm, depi maten m kouche lakay la menm. Frè ou menm, yo, sa w gen smart konsa menm? Konsa w avè w fè m pèdi fanm nan? Ah, e pa pawòl fanm k ap. Ou wè pi gwo fòkè a, genlè se ou li ye frè. E pa pawòl fanm k ap pale la. Kòman e pa pawòl fanm nan? M grangou kounya baz. Avè w gen kè m byen kanpe menm. Lè m sou chip, m sou chip menm. Kounya la m pa sou chip ankò. Avè kounya la w te fè m pèdi fanm nan sou chip ou te ye la? Si w gen kòb la, ou mèt fè m kado yon ti kòb oubyen si w gen manje, si w gen manje anndan la. Jodi a e mango tèt pouri m ye frè m pa gen lajan. Mango tèt pouri m ye. Ou konn sa? Si w gen manje anndan an men. Al ban m di manje a men, petèt ke sa w ap fè mechanste sa. Wa m pral moutre w lajan. Ou wè li? Ou wè m pa bezwen rale nèt. Ou wè li? Èske w wè li? Ou wè li? Ou mèt ban m 5 dola. Mwen ba w 5 dola? Nan sa. Pa e fòkè w ye, e fòkè w ye. Non, e fòkè w ye. M panse w ap toujou gen lajan nan pòch ou. Anben menn, nou pa ka ret chita pale non menn. Anben, ale non frè. Avan ou fè m pèdi fanm nan. N ap pale menn, nou pa ka ret chita pale non. Fòkè kote w ye. Ou se yon fòkè, m se yon fòkè. Fòkè pou fòkè. X on the beat. Oh shit! E pa di mwen misye ap manje la. Ou konn sa m pral fè. Ya gou. X on the beat. Bonjou atis. Ba. Nan sa yo. Ozan yo pou mwen. Ozan yo pou mwen. M tande bon bagay. Sesi sela sa k gen nèg anm. Ou pa bezwen fache. Ou pa bezwen fache pitit gason m. Oh, pa gade m pitit gason. Yo, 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 yo. Sa w gen menn? Kisa, sa k pase misye la menn? Yo papa pa vin manke m dega non mèt la. M ap manje ti manje m mèt la pa vin manke m dega. Vin manke w dega? Talè w pral konnen baz. Yo. Ban m kouvri manje m mèt. Yo gade, ou wè si w kouvri manje a baz, si w kouvri manje a w ap mouri frè. Tonnè boule m. Kòman sa? Jodi a baz, e pa Pitèk la non frè. Kiyès ki la? Jodi a e kriminèl, e kriminèl wouj la, wè. Kriminèl wouj la. Anba m wouj, anlè m wouj. Wè. Kriminèl wouj la la. Talè la tonnè boule m san pral koule. Yon travay m vin fè pou ou. Ki travay ou vin fè mwen la? E voye, e voye papa voye m la menm wi. Ki travay ou Dyab mwen t voye m la wi. Ki travay ou vin fè la? M vin fè yon travay pou ou, si w bezwen konn plis bagay avanse jodi a frè. M pap kapab non, sa e sèl li m gen pou m manje la menm. Li w gen pou manje? Ebyen w ap mouri kite travay la baz. Si w bezwen konn plis sa k pral gen la baz avanse chodyè a frè. Yo avanse chodyè a baz. Ap fè kaka menm. Avanse chodyè a frè. Men kisa k gen, di m kisa k gen. Tann non zanmi. M poko goute manje a pou m wè ki gou l genyen. Si l nan gou lwa pou m ka pale, si l pa nan gou m tou pou m pa pale. W ap pale. Sa k genyen? Di m sa k genyen. Kisa, kisa, kisa w bezwen konnen k genyen? Talè w pral konnen. Talè wi. Mesye! Pitit gason m, m pa ka ret di w domine. Ou pa gen yon staff nèg dèyè w ki rele BM? Woy! Oh! Ou gen pawòl monchè! Kounye a m ap ba w lame, ou vin travay vre monchè. Yon staff nèg ki rele BM. Alè m ap pale w monchè, nèg sa yo domine w. Oh! Mesi, manje, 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 manje papa. Nèg sa yo ba w pwoblèm. Anpil. Anpil. kote m pase, papa? Mwen sa monchè, poutèt sa, dyab mwen voye m nan avè m wi. Ok, ok, ok. M fè travay sa pou ou. Kisa w ap fè mwen la? Pitit gason m, jan m di w la, se konsa. M pral voye w nan lari a la. Ou pral chache yon vèl sòt avan w fè li pran pèsi. M ap tann ou kounya. Ki bò m ap jwenn li? Paske nèg sa yo ba w toumant. Ou pa toujou, ou pa toujou, ou pa toujou gen de lè wè touzotou a touye tèt ou. Ay depi m wè nèg sa yo m gen pwoblèm. Wi nèg sa yo. Paske yo tande m ap fè hit nan tout lemond, yo tande JP ap fè hit, yo al dèyè yo. Yo dèyè fè hit tou. Wi. Anben. Kisa pou m fè pou m jwenn yon bagay avèk nèg sa yo papa? A! Al gen yon fèy. M pral voye w yon fèy. Talè ret tann mwen. Pou bezwen konn plis bagay m ap voye w yon fèy panyen pèsi, yon fèy sòt. Bon, ki kote m ap jwenn fèy sa yo papa? Nan lari a! Ale nan lari a w ap jwenn fèy yo. A m pa konn ki kote nan lari a. Ale, ale ti gason m ba w! Apre 2 minit m ap tann ou la. M ap bwè ti gwòg mwen la. Apre 2 minit m ap tann ou. Rapid! Byen oke papa. Mesye, a m fout pran kaka nan kou a vre. Bon, si m ret la, mesye ka vini wè m anba. Ase bòt mwen. Oh, sa pa Son Love mesye? Oh, pa tankou moun fou nan lari a menm, sa w ap chache konsa menm? Mesye, mesye. Byen menm. Sa ki la menn? Poze. Monchè m pap twò rete non menn. M tèlman prese la Black menn. Oh, sa w gen w pral fè konsa w prese menm? Yo, ban m di w yon bagay menn. Ou pa konn yon fèy ki rele sòt menn? Sòt? Hein. Avèk yon fèy ki rele panyen pèsi menn. Kòman sa menm? Yon fèy ki rele panyen pèsi avèk yon fèy sòt menn. Rezon tankou moun fou a, ou menm ki sòt tankou panyen pèsi a menm. Kòman sa menm? E pa sòt tankou pen. M di w m bezwen yon fèy ki rele sòt avèk yon fèy ki rele panyen. Ok, sa w fè sòt fèy sa menm? Monchè, yon manje m ap manje lakay la mèt la, yon patnè vin kote m mèt la. Ou konn Ti Pitè? Oh, Ti Pitè! Wi menn. Ti Pitè t voye w dèyè fèy sa? M kite l ap manje menn, lwa a nan tèt li la menn, yo voye m fè rapid. Misye te kwaze w t ap manje oswa li menm ki k ap manje? Li vin jwenn mwen ap manje. Kounya la, lwa a tou nan tèt li, lwa a ap esplike m yon pakèt bagay. Ti Pitè, oh! Manje al dèyè lanmou papa. Sa w di a verite? Li pran w pou sòt. E ou t sòt tankou panyen pèsi a wi menn. Sa w di m la menn? Oh oh! Wè si w ale menm chodyè w gen dwa pa jwenn. Ti Pitè pral vann li. Sa w di a verite Black? Wi. M ap vini, m ap ba w nouvèl. Ebyen ok menn. Ok bye. Mesye! X on the beat.